sè mwen, m pa janm wè sè m nan, men kounya la m ap ekri la. M p ap rele l kounya, depi w wè l pa rele m, m p ap rele l. Nèg m bezwen la e Jean Robert. Pase bòs la gon travay li t ap bay, m ba yon ti semèn travay la, l ka fè l. Pase mwen menm la, sa m ap panse la, yon distans, semèn k ap vin la fò m tcheke yon travay men. Wi men, sa k pase menm? Poze baz. Kòman ou ye? M anfòm wi. Men yon pwoblèm gen la wi. Talè a m chita la m pa renmen patnè pou m ta fè yon ti pale non konsa. Gen pwoblèm la m bezwen fonksyone m pa kapab. Fonksyone m pa kapab menm. Fò m di bòs la. M pa konn si bòs la ap pase nan liy la. M ap fè yon ti gete pou m wè si l p ap pase. Depi avan yè m pa fonksyone. Fò m wè si bòs la, e bòs la ki ta jere m la paske e li m gen la. Ou konprann? Kòman m ka ede w menm? Ah bòs la, m gen yon gwo pwoblèm. Nan ka sa, m ap rakonte w. Li menm nan. Oubyen bòs la ap vini. M pa konnen. Oh, bòs la gen. Poze frè. Ou a m pa mo menm. Ah, ou konnen menm. Sa k pase? Sa k ap panse ansanm avè w la menm? Tankou tè bòs la, kenpòt travay mwen jwenn depi se travay li ye. Anben, mwen menm pa gen kenn travay m ka tcheke pou ou non men pase mwen menm m bezwen travay tou men. Men bòs la, menm oke. Menm si yon ti dlo, oubyen pou ban m kòb m ka vann, oubyen kenpòt sa m jwenn depi se vann oubyen. Kèt, bon timoun tankou w bezwen vann dlo, ki pwoblèm ou menm? Gen kòb m pa gen bòs la, si m te gen kòb m pa t ap bay ou sa. Èske si m fè w konfyans m ba w kòb pou w vann dlo a w ap brase vre? Wi, mwen Kòb mwen bezwen. Depi m jwenn kòb la, m ap brase. Mwen gen pou m nan travay dèyè a. M ap moutre w ki bò m ap travay. Depi w pa pase vann mwen dlo, nenpòt lè m wè w, m p ap pran w pou mwen. Non, ou mèt depi w ban m kòb la, w ap wè. M ap pase nan travay la, m pral vann ou dlo. Wè m ba w 500 goud pou w ka al vann nan. Wè m fè w konfyans. Piga w pa fè sa non. Wi, ou wè m ap pase nan travay la, pou m pa al vann ou dlo bòs la, w ap wè. Men, e konsa menm. Fè k ap panse ansanm avè w la, ou konnen nèg ap mal fonksyone. M pa janm kwaze w menm, men nou pa menm tcheke m menm. Menm mwen menm tou, men, e ou m ap gad, m fè ti chita la wè si m pa bay, ou konn kay mwen men ou ta tcheke m men. Se pa fòt mwen non men, m panse ou te vann kay la, e sa fè m pa t ale wè w. Non vann mwen, on bòs mwen ye mwen, m pa ka gen kay mwen m ap vann li, an kisa menm si m ta jwenn achte m t ap achte men. Ah ou konnen men ki pwoblèm m gen la men m pa ka fonksyone men m pa konn si pou gen yon bagay m t ap di w, m pa konn si w gen moun nan pòch ou la pou ta ban mwen. Ou konn si e pou kòb men m toujou la pou m jere w baz, ou konnen w pa gen pwoblèm ansanm avè m. Nenpòt pwoblèm ou, nenpòt pwoblèm ou gen ou ka esplike m li men. Ou konnen sa fè m tcheke w la tou, paske m gentan konnen baz, ou konnen sè m lan men. Lekòl pral ouvè bagay sa yo m bezwen kòb pou m ede l bagay men konnen m bezwen ti kòb menm pou m al bwa. Antouka bòs la mèsi anpil wi. Anben oke frè m. Men, kote m ap travay la, yon kote fasil depi w annik parèt w ap wè kote m ap travay la tande. Ou p ap ka montre m ki bò bòs la? Enben an n ap tou ale. Ou konnen men m bezwen kòb la menm pou m ka al bwase, pou m ka fonksyone menm pou m ka ede sè a lekòl la. Bay lekòl la menn, bay ou voye sè w la lekòl la, ou mèt banm jere ti dosye sa, ou mèt lage l nan menm menn, lage sa nan menm, kòm ou bezwen al brase baz, bay m ap jere w menn, m ap jere w pou w ka al degaje w baz, paske ou pa ka chita ou p ap fè anyen menn. Depi maten m pa wè sè m nan menn, fò m ta fè yon ti ale la menn, sa w fè, sa w fè, w banm sa w banm. Anben m ap jere w menn. M ap jere w menn, men non, men sa non menn, w al degaje w papa, men fò m toujou wè w menn pou m wè si w ap brase menn. Wi w ap wè m baz. Anben pa gen pwoblèm non, pa gen cho non menn. Banm di menn, m ale menn, w a rele m paske w konn nimewo m menn. Pa gen pwoblèm non bòs. Anben banm kòl menn. Pa gen pwoblèm non. Pa chalè non bòs. Yeah. M ap mache douvan, ban m fè ti chita. Kèt, èske e pa ti fi m te kwaze a mwen k chita la? Ban mwen gade. Bonswa. M anfòm wi, gras a Dye. Men, m gon bagay m vle pale avè w, m ka fè yon ti chita kote w la? Pa pwoblèm non, fè chita. Ebyen ok. Bon, kòman moun ou yo ye menm, fanmi w yo, bagay sa yo? Yo trè byen wi. E pou ou kòman? Pa m yo anfòm tou wi. Men tou dènyèman m sonje lè m te kwaze avè w la m t ap pale avè w la. Nèg te rape w la, sa l ye pou ou menm? E misye k fè w la? Oh, men m pa panse paske fò li ye si l w ap pale a yon moun pou l rape w konsa la fò w wont. Non, jalou pa ka fè w fè nenpòt bagay. Fò w reyaji byen. Donk li pa vle m pale a jèn gason bò lari a. Depi l wè m ap pale, sa l ap fè, l ap rape m, li pral avè m. L ap bat mwen. Men, se vre l te bat ou, men daprè mwen menm, kòm ou kòmanse pran baton, ki desizyon menm de sa m te pale avè w la? Oh, bon frè m nan pa dakò. Yon timoun m ye m poko ka renmen kounya m pa ka di m pral renmen avè w. Non, jis ou se yon timoun, m se yon timoun tou. Non, mwen m poko ka renmen. Yo baz, ou konn sa m fè pou w la menn? M ba w rad sa yo, bèl ti bagay w ap jwenn ladan l. M achte sandal met ladan l pou ou ka chanje w pou retire sa yo sou w tande menn. Ok menn. E la m rete menn, w ap toujou tcheke m la tande baz. Anben ok, mèsi. Dakò baz. Se yon relasyon nou ka grandi ansanm, bagay sa yo. Di non, e lekòl li mete m bon, se paske lekòl poko ouvri ki koz m poko al lekòl. Men mwen menm mwen lekòl, e pa ou menm sèlman, e de timoun nou ye. Ok, men antouka m pap ka chita pale plis ansanm avè w, si l ap vin la, l jwenn mwen kanpe la, chita la pale ansanm avè w la, l gen dwa bat mwen, ban m ale. Men, si w ale, ou gen repons pou ban mwen? Non, m pa gen okenn repons m ba ou, m prale pito, dakò? Ebyen ok. Kèt mesye, m pa konn sa m ta fè non pou m gen tifi sa menm chak fwa pou m pale avè l akoz de frè l la l toujou gen pwoblèm menm. M pa konn sa m fè non men fò m gen fanm nan monchè. Kote l ye menm? E bagay sa m pa renmen avè l la, e lè w ba l yon randevou pou l vin kote w, l fè kont tann nan wout. Lè l vin la pale di avè l ou pral tande bagay. E la pou m ta vin jwenn, m ap chèche w epi e la m vin jwenn ou. Ki la pou ta vin mache? M pa t gentan ba w randevou e la m ap tann ou. Se pou randevou e la w ap tann mwen? Tann dat m ap tann ou la, ou mete m kanpe bò yon lari, m ap tann ou, m di w m bezwen w. Mwen mete w kanpe? E la m ap tann ou cheri. M te di w m bezwen w cheri, e pa la m ap di w sa m ap di w la non, ann ale. Mete w nan. Kèt men kounya min pou ti pitit la di m pap ka genl kòman sa menm map gade pou mwen mwen menm avèl kiyès kap koze a lòt poul dim konsa m pap ka genl poutèt frèl. Manzè fòkè anpil li paka di m paka genl monchè kòman sa menm. Kòman sa? Genlè e pa mwen kap pale avèl li kap pale avèm monchè. Oh frè. Oh kòman w ye? M anfòm. Depi maten m pa wè frè la kay la. Non, m te soti m t al kot on moun. E la m pa t la wi. Oh, e nou de ak nan kay la, si w ap soti frè, w ap di sè an m soti. Chita non cheri. Ou ale kot moun nan paske l te bezwen m anpil. M fin fè manje, lè m fin fè manje met sou tab la m pa wè w. M byen bezwen w paske m gon pawòl pou m di w. Oh, kon ta yon bagay ki pral fè kè m sote non. Non, pa frè. Enben ok. Ou konnen e mwen avè w ki Ayiti, manman nou pa la. Si m gon bagay fò m di w, si w gon bagay fò w di m. Ebyen, n ap tou ale? Wi, n ap tou ale pou nou ka ale. Ki bò n ap fè? Nou pral. Enben ann ale. Wi, ann ale. Vin chita la pitit, pou m ka plis alèz. Bon, kòm sa w pral di m nan m pa konn kisa l ye, m ap tou delage tèt mwen pou m kòmanse kriye. Sa m mete w la menm? Bon, sa m pral di w la, pwomèt mwen ou p ap di m anyen. Kòm m pa konn sa w pral di la, m pa konn si w pral deranje m, m mèt di l wi. Ebyen ok, m te mande sa w fè pwomèt mwen ou p ap di m anyen cheri. M ap di l wi. Ou konnen ke depi avril m pa t ko vagabon, ou konn sa? Manman pitit? Ki afè manman pitit w ap pale m la? Manman pitit mwen pral antre nan semèn k ap vini la. Se pa yon bagay grav li ye? Non frè, pa yon bagay grav non. Wi. Ou sonje lè m te lè w te mwen kanpe yon kote a? Wi. Ou te mande m sa m vin fè la? Wi, m sonje. M di w, ah ok, yon ti zanmi m ki rele Sayou m vin jwenn la wi. M konn Sayou a wi. Ou rekonèt Sayou? M te konn pale ansanm avè l. Ah, ok, zanmi m li ye. Pandan zanmi m nan, li di, li love, ou konnen m renmen w, m di m renmen w sis, m renmen w tou Sayou. Bon on fi li fi l pral renmen w, kòman sa? Kounya li di, li renmen m pou plis amitye, li renmen m pou fyèl la. M di ou renmen m pou fyèl la, li di wi. M di, fanm nan di fanm. Hey! Li renmen w pou fyèl la menm. Konnen, li di m li renmen m pou fyèl la. M di enben ok, m ap di fanm nan sa, ou konnen, manman nou pa la, papa nou pa la, e nou ye ak ansanm, se yon bagay m ap fè, fò m mete l, fò m di l sa, fò m ka mete l alèz. Manman pitit la, menm sa w voye m al fè kounya? M pa voye al fè anyen cheri, jis n ap toujou ansanm. N ap toujou ansanm, konsa w wè? Ou p ap dakò? Manman pitit sa pa pale m de li. Ah cheri, e kò w te di m sa, oh, sa p ap gen pwoblèm. E kwè m te di w m pa konn sa w pral di m, te di w m mèt di m non m pa t konn pou si l pa t ap deranje m. Men cheri, kot sa k pou deranje w lan la? Sa l ye? Ou afè manman pitit ou bay m pa t konn, ou pa t janm di m te gen afè manman pitit. Men cheri, m potko di sa, men m gen pou m te di w sa kanmenm. Kounya w di m sa? Wi, kounya. Ou byen fèt. M di, m ap di frè m nan sa, pou m ka met frè m nan alèz. Menm lakay li l mennen m tou wi. Kòman menm lakay li w ale san m pa konnen an? M al lakay li. Se zanmi m ye, li di m ap vin lakay li. M al lakay li. Kijan w ap di m nan la? W gentan pwofite leta avèk nèg sa w ap di m nan la? Mwen menm, non. Non. Non, e pa plis pou non. M ap esplike w byen. Ou wè tifi sa? Tifi sa, m kwè m kwaze yon tifi ki te rele Sayou tou, men m pa konn si e li menm m t ap pale ansanm avè l. Gen yon frè l ki vin rape l nan men m, ki gade m kareman, li di wo nèg met pantalon l sou kout mouda l, nèg sa pa ka pale a sè l. Tankou jan de moun konsa, si e li menm ki ta renmen frè l pou a, bagay sa m p ap ka ladan l. M pa ka nan bagay konsa. Ou pa, non! Li pa bon monchè. M ap pale avèk ti demwazèl la. Misye rape l nan men m. E kòmsi yon moun li imilye, kòmsi yon ti vòlè. Kounya. Pa fòt nou menm gason. Poukisa cheri? Poukisa ou pa wè poukisa toujou? Ah cheri, pou m pa wè sa twò grav pase sa non. Ou pa t ap wè l grav non men ou fè afè ou pa t ap janm wè l grav. E si m pa t di w sa, bon m di w sa. E paske m renmen w. Pito w pa t di m sa. Pito m pa t di w sa? Jamè. Bon antouleka e mwen k gason m fin sa m di an m fini. Manman pitit mwen ap antre a tout pitit mwen ap vini. E m pa ta swete w ba yo move jan nan kay la ok. E pa devan m nan. Nan byen ok. Sa e pa devan m nan pou tra manman pitit ou a. Men sa m di w lan cheri, m fin pale, m fin pale. Ou ka pale men mwen m pale avè w. Sa bon m fè tout sa jan m te mande. Bon m fè. Oh bon sa k pase la? M rele l pou m di l yon bagay li di m li p ap deranje m. Bon kounya gad tout lokans li fè, gad tout bri l fè e yon m ap pale yon bagay a de avè l, li fè yon pil bri si vwazinay te menm pre yo ta menm tande menm. Antanke yon madan yon bòs k ap pale a yon bòs, w a di se yon. Wi, kòman sa menm? Bon m te ba l nimewo telefòn mwen wi. Kòman w te ba l nimewo telefòn mwen menm? Li mande m nimewo telefòn, telefòn nan, telefòn ou te la menm? M konnen m ba l telefòn. M ba l nimewo la, m di l ap. Ou pa t ka di l ou pa t kapab ba li l? M di l non m pa t ka ba li l e pou li. L di m sa pa anyen m te mèt ba li l. Ou wè bagay sa m pa t ka tande w non m prale. Bon m mete w alèz. M poko renmen avè l non. M pa di w pa mete m alèz. Men jan de bagay konsa w pa ka annik si w pa esplike m anyen w kouri pou jwenn yon moun ou ba l nimewo m. Bon m ka ba l nimewo a, sa pa anyen. M ka ba l nimewo a. M ba l nimewo a. Telefòn nan menm? Telefòn nan lakay. Kòman telefòn nan lakay la menm? M kite l lakay li pa pou mwen. M pa pède mache avè l depi lè menm moun ap mande m nimewo. Wè, si e konsa sa w ap fè yo m pa konnen yo tande m pa avè w. Gade kòman frè m ye, bon m mete l alèz. Moun nan jis ap koze avè m. Moun nan jis ap koze avè m. Lakay Sayou, Sayou annik di m frè l, li renmen m pou frè l la. Li pa menm koze l poko koze avè m non. M bay mesye, m ba l nimewo a. M bay jenòm nan nimewo a, l poko ban m rele menm. E telefòn nan toujou nan men frè m. Bon kòman l ye? M ap esplike l bagay l fache sou mwen. L ale la menm eskize m menm. Waw frè m, l ap fè m mal alèz wi. Yon konsèy m mande w, ou se ti frè m, m pi gran pase w. M mande w yon konsèy. Di m yon bagay, enève pou enève sou mwen. Oh! Mwen genlè pap ka viv menm jan m tout avè l non. Pwoblèm.